beze. On ti nonm tout lajounen nan telefòn. Eh, papa! Pou la premyè fwa mwen sa. Yon apèl enpòtan wi, genlè mwen make New York. Sa l make? Sa l make? New York. Non, non, men se vre, se pa, kote, kòmsi gen de bagay ou pa konprann nan lavi. Ou wè, nan lavi, on ti nèg m mete l lekòl. Chak vakans, m pwomèt pou bay kou diksyon. Mwen nan wè sa l ap repete la pami moun. New York ap rele m. Oh, Letènèl, kòb yo m ap depanse a. Si vwayèl ou enbesil twòp, yo pa di New York. Yo pa di New York. Ti enbesil. Kote ou fout ki moun ou pran enbesil? Èske se kote parenn ou ou fout pran l? Men, e sa mwen make wi, New York. E pa New York yo di. Kijan yo di? Yo pa fout di New York, enbesil. E kijan yo di? Se pou gen diksyon. E men di m kijan yo di non. Se pou aprann pale. Men se vre wi, moun yo kòmsi di nan kanpe griyen tout 42 dan l, New York ap rele w. E men di m kijan yo di. Yo pa di New York, enbesil. E men si yo pa di New York, di m kijan yo di. Se pou aprann pale. Fò gen diksyon. Lè w griyen tout 42 dan w pami tout moun Boston, epi lòt ou k ap soti deyò la, epi yo rele w New York. E men pou m gen diksyon lè m ap pale, di m kijan yo di. Non men, non gade, ou konn sa k dwòl la? Pou yon timoun, ou peye lekòl pou li, bay diksyon, epi kanpe nan pami moun New York. Yo pa fout di New York, enbesil! E men kijan yo di? Kòm, e vre wi, kòmsi sa k fè m mal la, ti nèg la kanpe New York ap rele w. Yo pa di New York, enbesil! E kijan yo di? Se pa konsa pou di l. E kijan pou m di l? Kounye a yo ta di w, repete sa. E New York ou ta di, si yo ta repete w, bèl peyi sa. New York ou ta di, New York. Ou pa wont. Ki bèl peyi? Ou pa gen dwa di New York. Enbesil. Anben di m kijan yo di non. Non mwen pa ka fè èske m konsa non, yon timoun k ap New York ap rele w. Anben si yo pa di. Gade, mwen se yon kesyon m ap poze w, èske w pa wont pou w ap repete New York pami moun, griyen tout fout 42 dan w, New York! Enbesil, se pa konsa pou di l. Enben, kijan yo di l? Enben, kijan yo di l lè w ap pale, se pou w pran san w pou w pa di New York, se konsa yo di l. Oh. Enbesil. Enben, lè m ap pale, pou m pran san m pou m pa di New York, di m kijan yo di? Kijan yo di l? M di w lè w ap pale, se pou w pran san w pou w pa repete New York, se konsa yo eksplike l. Oh. Enbesil. Enben, di m kijan yo di l non. Bon, w pa wont? Anben di m kijan yo di. Pou Bondye ki fè m ap di w. Se sa m pa t ap di w paske m pale w twòp. Ou dwe gen diksyon. Anben bon wi. Yo di. New York. Papa, thank you. You're welcome. Ah, wi. Ah, papa, men New York la, wi. Ou wè bagay la ankò? Ou wè, li kite moun nan sou liy la, fè moun nan boule minit pou gremesi. Lè moun achte yon ti minit pou Ayiti, se ke w pa dwe kite l sou liy lan konsa, enbesil. Men pran l non kounye a, papa, men li. Lè w kite l boule tout minit sa, kòmsi m ap mande si se espre w fè. Enbesil! Enben, men pou l pa gate minit lan, papa, pran l. Kòmsi ou konn sa k dwòl la, yon timoun kite yon minit sou yon telefòn. Epi kounye a la, li fè moun ap gaspiye minit. Enben, men pran l, papa, pa kite l gaspiye minit lan. Èske se espre w fè ki fè w kite l sou liy lan? Men papa, se ou k pa vle pran l kounye a, wi. Lè ou tonnè kraze, m poko konprann, m pa konprann ou menm non. Enben, pa lage. Epi di, ou konn sa k dwòl la, moun yo, mouche, kon w wè l ye la, li gon defo. Fò w ta wè kijan. Papa pale, men telefòn nan nan men w, wi. Lè w kite l sou liy lan konsa, èske w fè? Men di alo. Adje, se vre. Alo! Ah. Wi, alo. Adje, oh, kòman w ye? Matant ou an. Ah, ok, ok. Matant ou an, sè manman w. Wi. Kòman bagay yo ye? E kòman New York la? Wi, mezanmi! Merd! Wi fout! Ou wè kòman ou gate m? Oh, mwen ki gate w? Ou gate m! Wi, kòman New York la ye? Wi, dakò. Ah, doulè a toujou avè w? Atchè! Mwen menm tou wi, m toujou genyen l wi. M toujou genyen l. Atchè, lè w wè doulè sa pran m, kenbe mwen. Doulè a gen defwa li pran m la. Krr. Apre sa, doulè a konn desann la. Pi. Lè doulè a fini, epi desann nan jenou m isi. Prr. Apre sa, li moute isi. Pou. Kòmsi gen lòt kote, kòmsi ban m jennen. Kounye a la, doulè a gen defwa li pran m la, isi, pou. Apre sa, li pran m nan dèyè kou. U. Apre sa, li moute isi, prr. Apre sa, li pran m isi, pi. Papa. Lè m di w doulè sa, se wonfle l ap wonfle m. A kiyès w ap pale la konsa? Ak New York. Men pran New York. Oh. Alo? Se sa ki fè m tande li pa t reponn nan. Pou m ap esplike l doulè m mete telefòn nan. Wi, eskize m pa t tande w, eskize m. Wi, telefòn nan m mete l epi m ap ba w kòman doulè yo fè m ak menm bagay, epoutan w pa wè. Eh, papa, e pa matant mwen an ki lòt bò a ou te ye a? M di w sa deja, se li. Enben tann mwen, e manman m kite gon komisyon ti valiz. Enben ba wi pou m ba li l. On komisyon, ki komisyon? An nou tou voye pou li kounye a. Kisa l ye? On komisyon ti valiz, wi. Pandan rele an nou tou bay li. Pou nou voye valiz la ale bay New York nan telefòn nan? Wi. Al pran l. Ah wi. Enben, m al chèche l. Wi. Èske w wè kòman li vle pran m? Wi, wi, pokipe w, pokipe w, pokipe w. Non, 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 m p ap fè gwo san, men li konnen kiyès m ye. Ou wè l ap pase m anba betiz. Ou pa byen pale. Men li wi. Manman m. Manman w kontan. Oh, manman m kontan wi, valiz la pwale. Valiz la pwale. Sa fè syèk wi. Wi. Wi, mwen dwe mete kasav ladan l pou bouyi. Tout bagay wi. Kenbe pou mwen, kenbe sa pou mwen. Kenbe sa pou mwen. Wi. Ban m kenbe sa, paske ki fè m kenbe sa, chat la toujou ap moute tab la. Se pou sa m kenbe l. Ti Vwayèl. Wi. Ou konn ki sèvis w aprann mwen? Voye valiz la ale nan telefòn nan. Oh. E pa ò non. Se pa ò non pou repete. Voye valiz la ale nan telefòn nan. Kijan sa? Mwen, m panse ou ki t ap voye wi. Non, m poko eklere pou bagay sa yo.